Genlè se yon Afriken. Wè jodi a la, Paske ou pa konn si Afriken konn gen sant sa yo. E pa ti bagay nèg sa gen anba bwa l la non. Yo sispèk! Se pye l, ou pa pou se pye l. Quelle humiliation! Ou kwè l ta yon Ou kwè moun konsa ka gen fanm? Moun nan ap mache santi sou moun konsa? Kòman? Oh! Sa pou di se yon Ayisyen. Bagay la pral grav wi. Genlè vye Afriken sa gen nenpòt yon mwa san benyen. Cheve li sanble Afriken. Men se pa pou sa. Koulangèt manman nou, bann manje kaka, koulangèt manman nou. Èske se nan koko manman nou m Afriken an? Sant nou pran, èske se pa sant bòbòt nou nou pran, fè m konnen. Èske se sant bòbòt nou nou pran oubyen sant koko nou? Manman frenk! Oubyen sant tou krèk nou nou pran? Woy! Pye m santi djòl mwen santi, m santi fò m Afriken, m Afriken nan gèt manman nou. Men mezanmi poukisa w ap joure nou konsa? Paske nou konn manje kaka, si nou pa t konn manje kaka, nou pa ka di pye m santi mayas, nou pa ka di m santi fò. Woy! Ou santi, ou pa pran sant ou? Se sant bòbòt nou nou pran. Ah demaske w santi twòp. Se koko nou santi mayas. Ou pa ka achte yon pafen. Sa vle di se koko nou twò pre den nou. M fini. Kòman? Pafen pou achte. Manman frenk! Manman! Vin konn non, bann bouzen, vin konn non. Oh, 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 manman! Non, talè, talè. Se konn ou byen konn vin konn. Ok, si se voye yo voye w a sant chawony sa sou ou an la vin endispoze moun, ou ta di nou sa. Vin konn. E pa konn ou byen konn. Pafen, al achte pafen, Gen dlo la. deodoran. Ah, se konn ou byen konn vin konn. Fò chita yon kote m santi m santi la gèt manman nou. Men mesye, ou santi, ou santi, Kòman? Manman frenk!